se menm gras. Non, non, no. Menm nan syèl la, Even in heaven, we won't have the same grace. Labib di gen moun ki briye Some shine kòm lalin. like the moon. Gen moun ki briye kòm solèy. Gen moun ki briye kòm etwal. E menm pami etwal yo, gen etwal ki briye pi plis pase yon lòt etwal. That shine brighter than Te gen konviksyon. But I had the Avyon mèt tonbe, l kraze, l boule. Mwen, kanta mwen. The passion burn. As far as me, hey, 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 hey. Mwen, Me. Kanta mwen, As far as me. Kanta mwen, As for me. Kanta mwen As for me. Avyon mèt boule. There's a difference. Pa gen moun. There is no one. E nan levanjil, In the gospel, puiske la Bible dit, since the Bible says, il n'y a point de favoritisme en Dieu. There is no favoritism with God. Gen moun ki panse Bondye trete tout moun menm jan. Some people think that God treats everyone the same. Men al gade vèsè a byen. But look back at the verse Lè la Bib again. di il n'y a point de favoritisme en Dieu, When the Bible says there's no favoritism with God, li t ap pale du salut. He was talking about salvation. Li di menm jan jwif la sove pa lafwa, Just like the payen an sove pa lafwa tou. The Gentiles are also Paske pa gen favoritisme en Dieu. En d'autres termes, lè appel du salut fèt, In other words, when the altar call is made, epi yon pòv avèk yon rich vin konvèti, yo met lafwa yo nan Bondye. Bondye p ap janm gade pòv la God will never look at the poor epi pou l di ou menm ou pa gen lajan, and say, "You don't have ou p ap gen aksè o sali. No access Ke w to salvation for you, rich, whether ke w pa you're rich, rich or not ke w rich, edike, or ke w pa educated, edike, or not educated. Tout moun ki mete lafwa yo nan Bondye, Everyone who puts their faith in God, yo gen menm gras they have the same grace, salvatris salvific e la gras grace spesyal. And grace that is special. Yo gen menm gras salvatris. They have Yo the same sove menm jan. Salvific grace. They are saved the same way. Cependant, However, il y a la grâce générale there's the general grace ki sove tout moun. that saves everyone. Sa, tout moun, tout moun, kèlkeswa nivo, resevwa menm gras. Every single person, no matter your Men level, nan Bondye, the same grace. But in God, gen gras espesyal. There are special graces. E gras espesyal, And the special tout moun pa jwenn menm gras espesyal. Everyone does not receive the same special grace. Tout moun pa gen. Everyone does not receive. Nan Bondye, In God, gen gras espesyal. there are Sa special m ap vle fè w graces. konprann. What I'm trying to help you understand, Moun k ap sèvi Bondye, those who are serving God, lè w dakò sèvi Bondye, when you're willing to serve God, sa Labib rele le divin service. What the Bible calls the divine service, W ap prezante fòs ou, you present your konesans strength, ou, your tan knowledge, your time pou sèvi Bondye, to serve God. Gen gras espesyal ladan. There are special graces in that. Gen gras espesyal. There's a special grace in that. Moun k ap sèvi Bondye, Those who are serving moun God, k ap sèvi Bondye, Bondye pa trete w menm jan ak tout moun. God does not No. treat you the same way as everybody else. No. No, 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 no. Moun k ap sèvi Bondye? Those who are serving God, Non, Bondye pa trete w menm jan ak tout God moun. does not treat you the same as everyone else. Lapot Pòl eksplike sa nan 1 Korentyen 15. The Apostle Li di Paul menm lè nou rive nan syèl la, He says, even when you get to heaven, nou tout p ap gen menm nivo de glwa. You will not have the same level of glory. Lapot Pòl di leve je w gade syèl la. Apostle Paul Li di says, èske w wè tout etwal briye menm jan? Do you see all the stars Etwal shine the ki same briye pi level? plis pase yon lòt. Some shine greater Li than di others. a la résurrection, He says, at the gen moun k ap resurrection time, briye there's pi plis some who pase lòt. shine Sa vle di m ap brighter than sèvi others. Bondye, That m ap means fè I'm serving sakrifis pou God, Bondye, I'm making mwen p ap dòmi pou sacrifice Bondye, for God, e ou menm ou p ap leve ni nou ni lètè, epi ou panse mwen avè w n ap gen menm You think gras? you and I will have the same grace? Non, No, non. no. Menm nan syèl la, n p ap Even in heaven, we won't have the same grace. Labib di gen moun ki briye Some shine kòm lalin. like the moon. Gen moun ki briye Some people kòm solèy. shine like the Gen moun ki sun. briye Some people kòm shine etwal. like the E menm stars. pami etwal yo, And among gen the etwal stars, ki briye there's pi plis pase yon lòt that etwal. shine brighter than even other stars. Gade moun kote w la, di travay ou nan Bondye pa an ven. Di travay ou nan Bondye pa an ven. Chache yon lòt moun, di sakrifis ou nan Bondye. Ah non, sakrifis ou nan Bondye pa an ven. Gade yon lòt moun, di tan ou nan Bondye pa an ven. Somebody else and say, your time in God is not in vain. Men sa m renmen an, But what I love, se pa sèlman nan syèl la ou kòmanse resevwa gras it's not espesyal. only in heaven do you start receiving Depi those sou special latè. graces, starting from earth, Depi here sou on latè. earth, starting here on earth. Lè w ap sèvi Bondye, When you're serving God, lè w ap sèvi Bondye, when you're serving God, li gen pwovizyon espesyal pou ou. He has special provisions for you. Labib di an Izrayèl, The Bible says in Israel, tout moun ap mouri grangou. everyone was dying of hunger. Men te gen yon sèvitè Bondye nan peyi a ki te rele Eli. There was a man of God in the Letènèl country pran l, called Eli. God took li him mete l bò yon kouran dlo. and placed him next to a stream Pandan of tout water. moun, m si te gen anpil moun ki t ap I'm pretty sèvi sure Bondye. everyone else M si gen anpil moun ki te renmen Bondye. I'm pretty M sure si te many gen anpil people moun ki t ap loved God. priye. I'm pretty sure many people were praying. M si gen anpil moun ki te konnen Bondye. Men Eli, Many people know le God. But sèvitè de Dieu, Elijah, the man of God, menm si tout moun pa jwenn manje, l voye yon kòbo chak maten, chak swa, vin pote manje bay misye, paske sa se sèvitè Bondye. Ah, ou pa ka sèvi Bondye pou mouri grangou. Ou pa ka sèvi Bondye pou lavi w pase mal. Ou pa ka sèvi Bondye pou ap dòmi anba pon. Ou pa ka sèvi yon Bondye pou sou radman. Jamè! Di jamè! Say never! Di jamè! Say never! Di jamè! Say never! twa moun, alò di gras espesyal, gras espesyal, gras espesyal, gras espesyal, gras. Special grace. Eli Elijah te gen pwovizyon espesyal. Special Pwovizyon special espesyal. Provision. Afè famin nan, gen famin nan peyi a, afè gade yo. It's their problem. Men mwen, m se sèvitè Bondye, m se sèvant Bondye, menm si lapli pa tonbe, an verite. Truly. Gen pwovizyon espesyal. There is special provision. Tande sa. Listen to this. Moun k ap sèvi Bondye Those who are serving God, gen pwoteksyon there's protection. Espesyal. Special protection. Pwoteksyon espesyal. Pwoteksyon espesyal. Special protection. Nan tout gouvènman, In all moun k ap sèvi gouvènman pa janm menm jan avèk sitwayen nòmal. Never like the regular citizens. Pa gen senatè ki sitwayen nòmal. That are normal Pa gen citizens. gouvènè ki gen pwoteksyon nòmal. Normal protection. Pa gen depite ki gen pwoteksyon nòmal. Depi w ap sèvi gouvènman, ou gen pwoteksyon. You have special protection. Labib di Pòl nan yon bato. The Bible says Paul was in the ship. Pòl nan yon bato. Paul was in a ship. Bato a te mal pati. It shipwrecked. E l pral fè nofraj. And it was about to capsize. Bato a mal pati, l pral fè nofraj. It was about to capsize. Bato a pral fè nofraj paske kapitèn nan pa t tande. Because the Pòl te di l pa ale, l ale kanmenm. Paul said, "Don't go." He went nevertheless. Akoz de rebelyon kapitèn. Because of the captain's rebellion. Prè de 100 e kèk moun nan bato a. Over 100 people in the ship. Yo pral fè nofraj, yo pral mouri. Was gonna capsize and Epi Labib di jou swa pou y al mouri a, On the night they're gonna die, an angel parèt. Paske gon sèvitè. Because there's a man of God. Gon sèvitè, gon sèvitè, gon sèvitè. Bondye nan bato a, gen pwoteksyon. Protection. Epi anj lan di Pòl, bato sa ta dwe fè nofraj. Paske w te di misye pa pati, li pati, bato sa ta dwe fè nofraj. Men akoz de ou, akoz de, akoz de ou, manm gouvènman, akoz de ou k ap fè, akoz de ou. Of you. Bato a pa fè nofraj. The ship will not be shipwrecked. Epi tout moun ap benefisye. Everyone will benefit Akoz de ou. Because of you. Gade pou kote w di akoz de ou. Look at your neighbor and say, "Because of you." Akoz de ou. Because of you. Akoz de ou. Because of you. Akoz de ou. Because of you. Se sa k fè, lè w gade w nan legliz, w ap pase tan nan prezans Bondye, epi gen moun nan fanmi w k ap pale, pa okipe yo tande, paske yo pa konnen, yo gen pwoteksyon espesyal. Tan w ap fè nan ministè a, se pwoteksyon li ye pou yo. Tan w ap fè ap sèvi Bondye a, pwoteksyon li ye pou yo. Nan kay nan jou a minwi, 1 è di maten w ap antre a, yo pa konnen, bato yo ta fè nofraj, bato yo ta fè nofraj lontan wi, men se akoz. Because Paske lè yon nonm gen pwoteksyon diplomatik, madanm li anba pwoteksyon an, pitit li anba pwoteksyon an, kay li anba pwoteksyon an, pwoteksyon diplomatik la vin touche tout moun ki otou, menm si yo pa manm gouvènman, yo te anba pwoteksyon akoz. They're under the protection because of Chers amis, Dear friends, nou tout te tande m rakonte istwa sa. You've all heard me share this Apeprè 2 zan de sela. About 2 years ago, Lè kesyon kanal la. When the canal issue happened, M te o Brezil. I was in Brazil. Ap etidye. Studying. Epi m rantre an ijans. And I came urgently. Akoz de kesyon eskandal kanal. Because of the scandal regarding the canal. Lè m fin priye, After I prayed, m santi Bondye di m pou m al an Ayiti. I felt God tell me to go to Haiti. Nou sonje istwa la, nou te ede anpil. Ede anpil nan konstriksyon kanal la. We helped a lot with the construction of the canal. Epi m santi Bondye di m pou m ale. I felt God tell me to go. Piske n te gen difikilte avyon. Since we had the plane issue, Mwen chita pou yon ti moman, nou you may be seated for a moment. We're Piske n te gen difikilte avyon. Since we had difficulties with the aircraft, Nou lwe yon ti avyon. We chartered a plane, a small Sòti plane, Miami. From Miami Pou n al an Ayiti. To go to Haiti. Epi pandan n rive. And while we got airborne, Dans l'air. In the air, Dans l'air. In the air, 10 000 pye de wotè la. 10,000 feet in flight. Pòt kapitèn avyon an ouvè. The captain's door of the plane Se pa pòt pasaje, non. opened. It's not the passenger door. Pòt kapitèn avyon. Captain's door of the plane Ouvè nan ti avyon. Went ajar in the plane. M te chita konsa. I was sitting on this side. Rubens, gran frè m, te chita la. My older brother, Brother Rubens, JR was te on pa the left. dèyè nou. JR was behind us. Brother Valery te la. Se te nou sis ki te nan avyon an. It was six of us in the plane. Nou sis nan avyon an. Pòt kapitèn avyon an. The captain's door of the plane was 10 000 pye nan lè. 10,000 feet in the air. Epi kounye a, lè pòt la ouvè pou misye, kounye a, misye ap fèmen pòt la. Ap eseye fèmen pòt la. Chak tan l ap eseye fèmen pòt la, li retire men l sou volan an, epi li rale pòt la. Chak tan l ap rale pòt la, avyon fè woup, li plonje avè nou. Each time he let go of the wheel, it took a nosedive with us. Misye ap goumen. He was struggling. Misye ap goumen. He was fighting. Pou pòt avyon. Chak tan l gen tire men. To close the door. Each time he left the wheel, epi pòt avyon ap ouvè, and the door was avyon ap plonje. And the plane would take a nosedive. Chers amis, ce jour-là, Dear friends, on that day, mwen pa t si. I was not sure. Mwen pa t si. I was not sure. Ke avyon an pa t ap tonbe, non. That the plane would not crash. M panse ce jour-là, I thought that day, avyon an te ka tonbe. That the plane would have crashed. M panse te ka, paske jan m wè n te pati a la, jan m wè n ap plonje a, m panse n te ka tonbe. Men m te gen konviksyon. But I had the conviction. Avyon mèt tonbe, l kraze, l boule. Mwen, kanta mwen. The plane would crash and burn. As far as me, hey, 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 hey. Mwen, me. Kanta mwen. As far as me. Kanta mwen. As for me. Kanta mwen menm. As for me. Avyon mèt boule, m ap viv. The plane may burn, I will live. The plane may burn, I will live. Kounye a, lè m wè sa ap rive, m kòmanse ri. When I saw this happen, I started to laugh. M kòmanse ap souri. I started to smile. Val ap gade m, frè Jack, yo pa menm konprann kòman yon avyon fè sanble l ap plonje tèt anba. They were looking at me laughing. They don't know how the plane would be nosediving. Sa k fè sa? Paske m konnen m se sèvitè Bondye. Because I know I'm a man of God. M gen pwoteksyon diplomatik. I have diplomatic protection. M se sèvitè Bondye, m gen pwoteksyon espesyal. M pa konn sa k ap rive avyon an. Kraze souple, kraze. Boule souple. Men kanta mwen, Grégory Toussaint, sèvitè de Letènèl, Man of the Lord, I will live. Gen bagay ou konn wè yo nan film. There's some things you watch in the movies. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m te yon aktè nan film sa. I was an actor in that movie. Se Rubens. Rubens. Mon grand frère. My big brother. Li menm avèk dezyèm kapitèn nan. He and the dezyèm kapitèn nan vini. Co-pilot came. Rubens, paske kapitèn nan, Because the pilot, chak tan misye leve, avyon an plonje, yo di misye kenbe men w sou volan. They say, "Keep your hand on the wheel." Epi dezyèm kapitèn nan, And the co-pilot, avèk frè m Rubens, and my brother Rubens, vini dèyè misye, y ap rale pòt la paske kounye a gen presyon van. Depi w rive anwa presyon van, fè pòt la pa ka fèmen. Kounye a se de gason, gran frè mwen avèk lòt kapitèn nan rale pòt avyon an, men l pa ka fèmen. Kounye a se gran frè m nan, sentiwon ki te nan ren l lan, yon sentiwon an plis, li pran, li mare And tied it. pòt avyon an. Wrapped it around the door handle of the plane door. Ki pa janm fin fèmen. That never closed fully. Avyon an fè, m pa sonje egzakteman konbyen tan yo te kalkile, paske moun di, e te 36 minit, I don't know, Brother Valsi te la, men m About 36 minutes. Avyon an fè plis ke 30 minit. The aircraft spent about 36 minutes. Plis! More! Ke 30 minit. More than 36 minutes. Nou vwayaje plis ke 30 minit. We traveled more than 30 Avèk yon pòt kapitèn avyon ouvè. With the captain's door opened. Paske lè w nan Bondye. Because when you're in God, Gade, gade, gade. Look, look, look. Tande, chers amis. Listen, dear friends. M te rakonte nou temwanyaj sa deja. I shared this testimony with you already. Men ki lè m rann mwen kont. But here's when I realized M konfime vre. That I truly confirmed Se te yon benediksyon espesyal, yon pwoteksyon espesyal toujou. There was a special blessing, a special protection on that day. Apeprè un mois de cela. About a month ago, M ap pale avèk yon frè legliz la. I was talking to a brother of the church. Ki te konnen ensidan sa byen. Who knew that incident Epi m di, well. èske w sonje ensidan sa? And I said, "Do you remember that incident?" M di, ban m nouvèl kapitèn nan. I said, Kapitèn avyon. Tell me about the pilot of the plane. Li di, Pastè Greg, ou pa t konnen? He says, "Bishop Greg, didn't you hear?" Li di m, kèlke mwa aprè. He says, "A few months later, Kapitèn sa. That pilot, Nan yon avyon ankò avèk yon lòt moun. In another aircraft with Avyon an kraze avè l, li mouri. The airplane crashed and he died. Kèlke mwa aprè. A few months later, Misye mouri. He died. Lè w ap sèvi Bondye. When you're serving God, Gen gras nan Bondye, tande. There are graces in God, you hear? Gen gras nan Bondye, tande. There's grace in God. Gen gras nan Bondye. There's grace in God. There's grace in God. Gen gras nan Bondye. There is grace in God. Moun k ap sèvi Bondye, Letènèl p ap vann ou konsa. The Lord will not give you up. Donk, si m konprann byen, jou sa, se jou sa l ta dwe ye pou li, men gras ki te nan avyon. The death should have taken him that day, but the grace that was in that plane. Ou konn konbyen moun ki pa mouri akoz de ou menm? Do you know how many people are not dead because of you? Ou konn konbyen moun ki viv akoz de ou menm? Do you know how many people are alive because of you? Ton divin sèvis. Your divine service. Ton divin sèvis. Your divine service est une offrande à Dieu. Is an offering unto God. Ton divin sèvis kòm usher. Your divine service as an usher. Ton divin sèvis kòm sekirite. As security. Ton divin sèvis nan parking lot la. Your divine service in the parking lot. Ton divin sèvis nan ministè priyè. Your divine service in the prayer ministry. Ton divin sèvis nan fè ekleraj yo. Your divine service in the lighting ministry. C'est une offrande à Dieu. Is an offering unto God.